Sonje pastè Joe te fè on videyo, li t ap pale fanm Sendomeng mal, sa te tèlman fè m mal, m te reponn li. Paske mwen, jiskisi gen kèk grenn fanm Sendomeng ki ap viv chak jou pou yo gade dinite yo. Gen nan yo k ap viv, y ap chache respè, yo pa fè nenpòt bagay. Men m p ap ba w manti, 98 pousan fanm ayisyèn ki Sendomeng, se bouzen yo ye wi. Kòmsi m pa konnen, depi moun nan vin isit, menm ke l te soti Ayiti byen pwòp, peyi a egzije l pou l bouzen. Yonn nan konpetisyon a lòt. Yo mèt te ret nan menm apatman la, yonn ap goumen a lòt, yonn ap joure a lòt, yonn ap kouche a mari lòt an kachèt. Fanm Sendomeng pa vle wè mayèt. Depi yon gason se mayèt li te ye bon. L ap kouche mezi se fanm li vle. Fanm Sendomeng pa vle wè yon gason gen machin. He he! Bon wè si w wè w gen mari w bezwen pèdi l, fè l achte yon machin. Depi yo fè sa yo te wè nèg la gen machin yo k ap vole sou do l yo k ap koze avè l. Oh! Gade yon nasyon. M pa konn ki sa k pase medam yo kòmsi yo gon mache prese. Yo nan yon konpetisyon kòmsi m pa konnen. M pa konnen anvan kilè w tande oh m ap viv Sendomeng, m bezwen yon nèg pou m fè vi m pa bezwen nèg Sendomeng. Manti non yo nèg Sendomeng lan la dèyè do yo lè y ap di sa wi. Ou panse se te vrè? Hey! Y ap chache dyaspora pou okipe yo a tout nèg Sendomeng yo genyen an pou achte tenis bay mari yo, peye kay, bay nèg la manje. Nèg la fout yo gwo kalòt anndan. Kon yo soti yo pa menm yo rele papi! Bebe! Enhen! M pa konn sa medam yo gen. Kòmsi Sendomeng gon bagay, depi fi a fè sa l vin ladan, li pa ka bon moun menm. Li pa ka bon moun. Li gon sakrifis l ap fè kòmsi l prese, kòmsi epi l ap fè konpetisyon a fi k ap viv Etazini, kòmsi li bezwen viv menm jan a yon moun ki k ap viv Etazini. Humm. Okipe yo. Lè w tande y ap, yo pa chache anyen pou yo fè. Yo fè jounen anndan yon kay telefòn. Bon imajine w, yon peyi Sendomeng ki tèlman ba w egzijans pou wè ou gen yon mennaj, tout jounen li online, oubyen tout jounen l sou TikTok. Tout jounen li live. Kilè moun sa travay? Ou pa wè moun sa se yon biznis online l ap fè? Enben se bouboun l ap fè foto voye ale tout jounen gen nenpòt 50 gason nan telefòn li, nan kontak li pou l ap pale tout jounen voye foto ale. Enben se sa ki travay yo. Ou menm k ap travay, ou leve di, ou leve w ap redi di w ap travay, yo wè w fè yon pwogrè, yo rayi w. On moman la yo te vle manje w. Ou konprann? Sa vle di fè anpil atansyon. Lè nou tande yo, yo di nou yo pa gen mari, yo gen mari. Si y ap rele nou leswa, mari yo ap travay leswa. Nou tande? E lè w tande y ap di w yo pa bezwen nèg Sendomeng lan manti. Nèg Sendomeng yo paske se nèg Sendomeng ki aksepte yo fè tout bagay. Gen de nan nèg yo tou e parese yo, yo pa pral travay. Yo bezwen fanm tou pou chache dyaspora. Pou voye lajan achte tenis pou yo peye kay ba yo manje. Fè anpil atansyon. Epi nou menm dyaspora k ap vin isit, vin pran plezi, pa bliye Sendomeng se yon peyi ki chaje maladi. E m ap pwofite voye yon gwo kout chapo a chak ti grenn fanm ayisyèn k ap travay di isit, k ap vann pistach vire, k ap vann dous, k ap vann ti sapibon, k ap vann ti papita pou yo kenbe dinite yo. Felisitasyon. E veye kò nou ansanm avè vòlè sa yo. Pa bliye 98 pousan fanm ayisyèn ki Sendomeng se vòlè yo ye.